Ou vin pa wè echeyans daj la ant manman Blondedy avèk Blondedy. Madanm nan jèn anpil wi. Anpil. Ah! Sa pase de. Baz wap fè yon entèvansyon. Pa bliye manman Blondine se lougawou li ye. Ah! Gwo gwo lougawou. Menm jan avèk manman Misty Jean. Bref. Manman Blondine se gwo lougawou. Gwo lougawou. Mwen menm. Pa lage l konsa Blaze. Pa bliye papi m son pastè. Lè m al nan misyon m kwaze a tout moun sa yo. W ap swiv Epi Sak Sèl. Se pou malediksyon tonbe sou w pran bon men. Ou menm k ap joure manman w, ou menm k ap di manman w betiz, aswè a mwen vle fè w konnen ou pa gen dwa janm gen lavi pou gason w ap joure manman w lan, se gason sa k pral fè w pase plis mizè. Pou fanmi w achte w ap joure manman w lan, se fanmi sa k pral dewobe w. Lè w bezwen pitit ou pran nèg ki gen kòb, ou pran nèg ki gen kòb. Ou vle pitit ou pran nèg rich, ou menm se pou kòmanse frekante nèg ki rich. Kounye a, lè pitit ou ap grandi, piske mari w rich, li plen zanmi, y ap jwe gòlf, y ap achte elikoptè ansanm, ou konprann? Y ap achte yatch, djèt ansanm. Kounye a la, zanmi mari w ap antre nan kay la avèk pitit gason pa yo tou k ap grandi. Ou konprann? Epi y ap tonbe sou pitit fi w la, y ap wè l, ou konprann? Ou pa ka pran pòv epi w vle pou pitit ou pran gran nèg. Kote pitit, kote pitit ou jwenn ak gran nèg sa a? Mazora, sa w panse de bagay Blondedy Ferdinand avèk manman n ki sou rezo a? Se yon bagay depi m ap zape sou entènèt la, m kwè plis d'une semaine, e m ap gade l. Men, m pa gade l avèk anpil enterè. Pa konsekan, li gen yon pakèt enterè dèyè l. Konprann byen sa m di a wi. Si n vle, ann fè tankou Dadou di, di retounen nan kò Ti John. Retounen nan kò. Se pa yon bagay mwen gade avèk anpil enterè. Men l gen yon pakèt enterè dèyè l. Ki son lè oubyen ki son til? Mister Osly. Manman Blondedy konn sa lap defann. Pa bliye, D-Perfect vin pran, Yves te konn ap bay li menm. Apa lè m di w Yves la, le mesye marye de bagay. Li pran ansyen mari, li pa divòse. Ou konprann? Ah, li pa divòse. Li pa divòse, li pa ansyen mari. Pa bliye Yves te konn ap pote bagay nan kay la, tout bagay la. E Yves se yon moun ki kontribiye avèk fòtin Blondedy Ferdinand genyen la. Lè m di w kontribiye a, e pa kòmsi m ta pale la. Ah, monchè, ou konprann wè. Lè m di w kontribiye a, e pa kòmsi m ta di w se li k bay kòb la, men gen envestisman l te fè, jan l t ap jere Blondedy Ferdinand. E sesi, Mister Osly. E Yves te mete manman Blondedy sou yon plato. Lè m di w sa, l mete l sou yon twòn. Manman renmen Yves anpil. Li renmen Yves anpil, tout bagay sa. Ou konprann, li renmen Yves paske Yves, li konn kisa Yves fè pou Blondedy, li konn kisa Yves fè pou li. Avèk kontrèman, yon ti visye, yon ti grangou, yon valpa tankou D-Perfect ki vin pran. Ou pa ka lage l konsa. Ah, men se sa l ye. Se yon tris reyalite. Paske se yon gason parèy mwen misye ye. Reyalite a tris, men se sa l ye vre. D-Perfect se pran l vin pran. Ou konprann? Non, m pa vle. M pa renmen vin pran. Paske ou wè misye, ou wè misye li moutre li, li bay tann tou nan Blondedy. Non, men ban m di w, men li bay tann, se yon anplwaye li ye wi. Bon, l ap ede madanm ni. Non, e pa ede madanm, se yon anplwaye li ye, li k ap plen bidon krèm yo. Bon, se nòmal. Menm ke w gen biznis pa w, ou se yon anplwaye ladan l. Non, ban m di w, bidon krèm nan pa ladan l, Papi Mawozo, pa fè m sa, monchè, ou konprann mwen. Kòman? Ah, monchè, kòman plen bidon krèm, gen de lè ou wè Blondedy Ferdinand k ap di konsa, ou di, ou plen krèm yo twòp. Paske w konnen nan chimi. Ou konn tande l di sa? Ah, monchè, bon m di w m konn tande. Ou pa toujou wè, an n di la m nan yon restoran la. Ou wè la, vè a twò wo. Li sipoze twa ka, wè. Mister Osly. Men mezi pou li. A la minit ke boutèy krèm nan vin la, li vin sibi yon transfòmasyon ki ka fè l vin ranvèse. Paske li pa respire vrèman. Ebyen misye konn plen boutèy yo twòp, Blondedy vin fè l gwo desepsyon. Li di se pa konsa. Gade, D-Perfect konn fin dòmi. Gon kòstòmè ki di konsa gen bidon krèm ki plen, ki eklate pou D-Perfect al chache nan konte. M pa kwè gen tout sa, Major. Ale, gen tout sa ladan. Bon, pou n rete nan dosye a nèt, sa vle di. Mister Osly. Diskisyon an, se paske D-Perfect pa pote e pran l vin pran. Se tankou m ta di w fòmil kalorimetri nan segond lan ki di w konsa, ki A egal a ki C. Sa vle di, lè Yves te nan relasyon an, Yves t ap sede. Yves t ap, manman Dipèfèk t ap absòbe, kounye a e sede l ap sede paske kounye a la, Dipèfèk e pran li pran. Ou konprann mwen? Se enterè a sa. Men li menm, pa bliye Blondedy Ferdinand li menm ap chache yon limyè. E limyè sa w wè l jwenn nan men Dipèfèk la, li t ap chache l nan men Kadilak wi. Men misye pale pawòl. Èske w te konnen nan menm epòk e Kadilak t ap kraze Blondedy? Sa w di m la a? Li te nan ka ansanm avèk. Li te kraze, li gentan avèk yon moun. Li t ap kraze paske yo pa t ap regle anyen vre bagay sa, ou konprann, li t ap kraze, ou konprann mwen. E paske Kadilak pa yon ti visye oubyen m pa konnen èske Bedjine te bare l ki fè l pa tonbe anba men Blondedy Ferdinand. Kadilak a Bedjine? Kadilak a Bedjine, e fanm a nonm wi. Se bagay moun sa yo la, m pa rantre nan bagay sa yo, konprann. Pwomèt mwen avè m w a pye se zela. Kadilak a Bedjine se fanm a nonm, ou konprann mwen. Dayè bebe defo k al achte kapòt pou yo. Brèf, ou konprann e pa sou sijè sa m te ye, ou konprann mwen. Yo pote ti bwèt la wi. Alèz wè. Wè ti pen sa, m pral voye nan bouch mwen tankou pistach. On bon moun wi. Thank you, wi, wi. A good person. Yeah. Wi. Ou konprann? E pa se sou angle w ye. Ah monchè, ou konnen djòl mwen fò wi, l djòl. Non, bagay sa fè anpil pale anpil. Blondedy manman n, m panse ke, m pa panse ke sa k ap pase yo bèl pou tou lè de. M pa konn pou ki rezon tou. Li pa bon. Men yo di konsa, moun granmoun nan santi pawòl nan bouch li pa bon. M pa vle pou manman Blondedy Ferdinand vin gen rezon pi devan non. Paske wè lè granmoun pale, paske sa w wè la, granmoun nan konn wè pi lwen pase w pa janm wè, paske lè w wè w pa wè sa. Men mwen menm mwen di w konsa, se yon kesyon denterè. Tretman manman Blondedy Ferdinand te konn ap jwenn nan men Yves. Mister Osly. Li pa jwenn tretman sa nan men Dipèfèk. Men fò l, èske l bay Dipèfèk posibilite tou pou l jwenn li? Non men m ap pale w se yon tretman finansyè li ye monchè. Se nan sans sa m ye. Se pa kòmsi m ta di w atansyon, ap rele l tout tan, manmi kòman vas-tu, tout bagay sa. Manman Blondedy se yon biznisman li ye, bizniswoman, li pa bezwen tout bagay sa. Li bezwen yon nèg k ap pot sachè tout tan, lè anivèsè l k ap mennen l nan gwo restoran detanzantan ap voye zèl pou li tout bagay sa yo. Ou konprann se sa l bezwen. Paske ban m di w, gon sètèn sansiblite nan bagay la tou wi. Manman Blondedy pa bezwen pou Blondedy ap plis plonje ankò. Li vle pou l toujou ap monte. Dakò. Ou pa konprann paske plis Blondedy gen kòb gen tout bagay li menm l ap pi byen pase. Paske lè w ap gade, ou vin pa wè echeyans daj la ant manman Blondedy avèk Blondedy. Madanm nan jèn anpil wi. Anpil. Ah! Sa pase de. Baz w ap fè yon entèvansyon. Pa bliye manman Blondine se lougawou li ye. Nèg gen isi. Gwo gwo lougawou. Menm jan avèk manman Christy Jean. Bref. Manman Blondine se gwo lougawou. Gwo lougawou. Mwen menm. Pa lage l konsa Blaze. Pa bliye papi m se yon pastè. Lè m al nan misyon m kwaze a tout moun sa yo. E moun legliz li ye wi, manman Blondedy. Ebyen sa kèm di m detekte yo, m konnen yo. Vwala. Lè lespri moute m konn tout bon moun, tout move moun anndan peyi. Manman Blondine son lougawou. On lougawou. E l gon avantaj sou Dipèfèk. Wi. Li vle manje pitit Blondine nan. Depi nan vant. E timoun nan vle manje wi. Kareman wi. Fò Dipèfèk fè trè atansyon a nonm sa wi. Paske kounya la nan fè Blondedy fè kòlè kounya la e klanmsi pran timoun nan mouri li k manje l. Ah a pa konprann. Son kouvèti kap chache la. Dipèfèk ou prèske pa nan timoun wi. Wi. Kon bon, an anglè kòman yo di timoun ankò? Child. Kids, non kids se lè l fin fèt. Lè l anndan vant la child. Child. Wè, wi, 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 wi. Kòman, kòman, lè l anndan vant la sa l ye? Lè l anndan vant la se child. E lè l fèt? Lè se marasa ou konn se de o pliryèl. Li children. Ou konprann wi? Non. Lè l fin fèt li se kids. Wi. Non, e pa vre.